pi bon fason pou jere tèt ou, pou pa nan espri de vanjans, pou fè mal, pou kòlè, se aprann bay mal la do. Pa gade mal la. Paske depi w ap gade mal la, sa ka ensite w, sa ka eksite w fè mal tou. Ok, depi mal la devan je w, se li w ap gade. Pa egzanp, moun nan, ou gade kote w viktim nan, ou wè kote w viktim nan, epi w rete la, w ap obsève l, an verite, Satan ka pran kè w pou fè yon vye bagay ou pa t dwe fè. Ebyen, mal la rive, ou di tout a Jezi, ou vire, ou ale. Ou bay mal la do. Ou wè lè w bay mal la do, ou frape Satan. Men lè w ap obsève mal la, Satan ap di, a non, li gen espwa pou l pran w. Le pli souvan, gen de bagay ki rive w, se yon fason pou Satan ka pran w. Men, sa w bezwen, aprann vire do nou bay mal yo. Nou menm ki viktim yo. Tande byen sa m ap di nou. Nou menm ki viktim yo. Tout, pou n arive touye yon moun, se paske n viktim. M pa kwè nou menm ki legliz, nou gen lespri Bondye sou nou, si yon moun pa fè nou anyen pou n ta touye l. Sa se moun deyò a m panse k konsa. Men anndan legliz, si w ta rive nan nivo sa a, se paske ou viktim. E ou ka viktim nan tout sans. Ou ka viktim nan tout koulè. Mezanmi, yon vwazen ka fè w wè tout koulè. Sèl fason pou w ta wè, pou rezoud pwoblèm vwazen an, sèl fason pou wè pou rezoud pwoblèm vwazen an, se retire vwazen an. Epi m ap di w byen, rezoud pwoblèm vwazen an, lè w retire vwazen an, detwi lavi vwazen an, osinon fè vwazen an wè sa w peze. Ou pa konprann? Fè vwazen an, tankou jan nou konn di, fè vwazen an rankontre a zo grann ni, ou pa rezoud pwoblèm nan. Okontrè, ou ajoute sou pwoblèm nan. Sa k fè m di w, pa gad mal la. Depi w nan obsève mal, sa ka rive kè w vin andisi, kè w vin eksite pou fè mal. Pa gad mal la, vire do w bay mal la. Si zòn nan, nan kote vwazen an, ou wè ou pa ka ret nan zòn nan, kite zòn nan. Lè sa kisa w fè? Ou vire do w bay mal la. Yon fason pou pa tiye, pou pa menm rive nan nivo pou fè kòlè. Paske kòlè a, se li menm ki pral kòmanse pouse w a fè tout vye bagay ou pa t dwe fè. Aswè a, legliz, nou menm, mwen konnen anpil nan nou, nou gen dwa viktim. Men gon bagay Bondye di nou, pa gade mal la. Sa se grenn mo anndan ribrik la m ban nou. Pa chita gade mal la. Vire do w bay mal la. Sa se grenn mo. Sa se grenn mo revelasyon Bondye ban nou anndan sizyèm kòmandman. Vire do w bay mal la. Osinon di bay mal la do. Lè w bay mal la do, ou frape Satan trè fò. M ap di nou maten, aswè a legliz, gen anpil, anpil, anpil bagay ki ka fè w arive fè yon bagay ou pa t dwe fè. Premyèman, ou bezwen genyen yon espri de disèneman pou konnen an tout choz, pou nou gade relasyon nou etwat avèk Dye. Dezyèmman, ou bezwen genyen je w toujou fikse sou lwa Bondye yo, pou konnen Bondye di pou n pa fè mal. Twazyèmman, ou bezwen konnen antanke kretyen, antanke moun, chak moun gen afè pa yo. Bondye ba w travay pa w. Travay pa Bondye a li menm kisa l ye, li di w se li k ap fè vanjans lan. Sa vle di, fè vanjans lan pa travay pa w, li se travay Bondye. Li enpòtan, li enpòtan, li enperatif pou nou aswè a, pou nou aprann bay mal la do. Bay mal la do vle di si ou pa ka rete bò ènmi an, Ale. Deplase. W ap wè, Bondye tèlman mande pou bay mal la do, li di w konsa, priye pou moun k ap pèsekite w. Fè byen pou moun k ap fè w mal. Wè, sa vle di, Bondye di w bay mal la do, vire do w bay mal la. Fè kòmsi w pa wè mal la, menm lè w ap soufri nan kò w. Oke, menm lè w ap soufri nan kò w, menm lè nan lespri w, w ap soufri anpil paske w viktim. Men Bondye, li di nou bay mal la do, frè, sè. Lè w bay mal la do, ebyen, ou ranpòte viktwa sou Satan. Kèlkeswa sa yon moun ta di w pou l ta degrade w, sa w pral fè a pou fè moun nan jwenn a zo grann li an, se degrade w pral degrade tèt ou ou menm. Se desann ou pral desann ou. Se valè levanjil ou pral redui. Nou bezwen bay mal la do. Kèlkeswa jan sa ye, nou bezwen bay mal la do. Li enpòtan pou nou menm aswè a, pou nou konnen ke Bondye se li menm ki jere sitiyasyon difisil yo. Se li k jere sitiyasyon yo. Pa touye. Pa touye.